bèl e byen ke nou anfòm, paske mwen menm trè anfòm, gras a Dye. M prezante m, non pa m se Dorley Stéphanie, dit Dorani. Mwen pase vin fè nou yon ti envitasyon sou chèn sa. M ap ba nou letan pou nou al abòne, m ap tounen aprè. Wi, kòm nou wè l deja, se Dorani. Mwen se yon nouvèl aktris sou chanèl du Sud-Est. Nou gen yon nouvo feyton k pral sòti la, ki se Un vrai amour. N ap tann ou pou w abòne epi voye tout zanmi w vin abòne paske nòmalman, mwa, bèl bagay n ap prepare pou ou la. Nou p ap fè w pèdi tan w gade. Bon bagay, pa ezite pou w abòne, voye zanmi w vin abòne, like, kòmante, di sa w vle, di sa w pa renmen, epi n ap tann ou konsa n ap vanse. Ok. N ap eskize nou pou tout ratman nou bay sou feyton an paske nòmalman nou te gentan anonse ke n ap jwenn Un vrai amour lan sou chanèl la. Men akoz de pwoblèm maladi a nou konnen li pa fasil pou choute a. Donk nou rekòmanse la, mwa, n ap prepare bon ti bagay pou ou nan chodyè a la. Gade, ou mèt ale kòmanse chita epi tou tann pla manje ou pral vin jwenn ou. Mwa, bon ti bagay, ti bagay swa. Ou menm ki poko abòne, abòne, ou menm ki te gentan abòne tou, mèsi anpil, nou renmen w anpil, gade, se avèk ou menm ki fè nou kote nou ye jodi a la. N ap vanse, s on fanmi nou ye. M renmen sipò a anpil, gade san kanpe, nou pap rate anyen kounye a, ale nou prale dwat. M pat vin pou m fè anpil tan, se te jis anons la m te vin fè nou. Men m vle fè plis tan ansanm avè nou, men nou konnen m pa ka fè anpil tan, donk kòm nou konnen deja, se te Déesse Dorani ki t ansanm avè nou. Mwa! M renmen nou anpil, babay, n ap rejwenn mwen ankò, mwa! Babay!